Ey, sa kap fèt abòne Vava Bonita yo, m espere ke nou anfòm. Nou konnen depi se enfòmasyon, chanèl Vava Bonita a pap pa pote l ba nou. So, m vini la pou m vini konfime nou ke wi, ti pitit sa mouri. Li rele Toya, anpil nan nou konnen l, li te gen yon videyo l ki tap fè anpil aktyalite sou entènèt la, kote li te fè anpil moun kriye paske li gen yon enèji ekstraòdinè. So, ti pitit sa arive travèse la a laj de 8 an. Li ta pral gen 9 an nan mwa sa, ki se 29 mwa sa, li ta pral gen 9 an, men malerezman, li te gen yon ti kò pa byen, yo al lopital avè l, daprè enfòmasyon nou genyen, e ti pitit la pa tounen. Mezanmi, gen anpil kòmantè, gen yon pakèt reyaksyon sou bagay sa, mwen menm m pa rantre nan bagay sa yo, daprè enfòmasyon e rimè ann di, se pa enfòmasyon, daprè rimè k ap kouri, ta fè konnen se bagay dyab, sesi sela, men nou menm nou p ap rete sou sa, men nou konfime wi ti pitit sa, nou p ap wè l ankò, li mouri, e se yon tris nouvèl, e m p ap ba n manti, e m santi m vrèman dezole, men fò m vin ba nou enfòmasyon an, paske gen anpil moun ki ap joure, di piga yo lage madichon sou ti pitit la, paske yo pa kwè, men mwen vini pou m konfime nou wi. Men m ap kite youn nan manm òganizasyon an ki t ap pale sou dosye a e ki ap vini pou l vin konfime nou egzakteman ke wi Toya mouri. Mezanmi, yon timoun a laj de 8 an ki pèdi lavi l, nou konnen jan ti pitit sa enteresan, e m ap kite tout videyo pou nou, pou nou ka wè. So, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo timoun, paske m pa kwè m ap lage lòt enfòmasyon ankò. Santi m on ti jan dekouraje, paske m on ti jan pa santi m byen depi lè mwen resevwa nouvèl sa. M panse demen si Dye ve, m ap lage lòt enfòmasyon ke mwen genyen yo. Sa va lwe nou tout. Non pa m se Yeni e se sekretè jeneral ARL epi Toy A. E tou de mouvman ke nou wè nègès Mètrès Toya lanse yo e ke nou toujou ap swiv sou rezo sosyo yo. E jan anpil nan nou ka gentan tande l, malerezman nouvèl la konfime ke wi, mètrè nègès e nègès Da ke nou konn ap gade nan videyo, ke nou konn ap gade tout avèk Toya, malerezman li janbe. E mwen m poko ka aksepte nouvèl la, m poko ka aksepte nouvèl ke nègès la disparèt. Se yon ti pitit jan nou konn toujou konn ap wè li, nou wè li chaje foug, nou wè li gen anpil detèminasyon. M kwè le 29 janvye se ta pral fèt li, li ta pral fè 9 an. E malerezman, e aprè midi a, ou di mwens pou mwen la, li gentan trè ta. Nouvèl mwen aprann se ke se sa. Da depi kèlke tan pa t byen. E nou pa konnen kisa l genyen, si se sa ki gen pou wè avèk kowona oubyen kèlkeswa sa l ye a, nou pa konnen. E se vrèman tris, se vrèman tris. E m ap swete, m ap prezante paran yo, e paran Da, kondoleyans, e fanmi, tout moun ki konn abitye swiv li. E malerezman, lavi a se sa. Ou pa ta dwe disparèt a laj sa. Yon timoun pa ta dwe nan mouri oubyen janbe oubyen travèse nan laj sa, 8 an, 9 an. Se pito nou menm ki yon ti peu plis aje, a la limit. Men lanmò se yon bagay nou p ap janm abitye ansanm avè l, men ou pa ka nan laj sa pou w ap pèdi timoun, se pa posib. Yon timoun pa gen dwa ap mouri nan laj sa. E se yon bagay ki tèlman, anfen, ki tèlman tris, m pa menm jwenn mo m ta ka mete sou li. Se di m ap di nou, pou moun ki abitye ansanm avèk Da, ansanm avèk Toya, se yon ti pitit ki tèlman enteresan, toutan nou nan telefòn, l ap di w kisa l anvi vin ye demen, e kijan l kontan, nou tout nou t ap gade, nou wè se yon timoun ki epanwi, depi l ansanm avèk Toya, li epanwi, li kontan, kè l kontan, l renmen chante, l renmen di tèks. Mwen menm toutan si m ap di gen tèks, m ap di Da ou twò piti, ou p ap ka li tèks sa, li twòp pou ou. Li di, o gason ye, li pa enkyete w, m ap konnen l wi. Depi m vle m ap konnen l. E Toya tout ap travay ansanm avè l, travay lekòl ansanm avè l, nou tout wè se tankou pitit li ye. Sa se yon bagay m pa ka aksepte. Mwen di se pa posib, se pa posib. moman konsa w pral chante a. Ann ale. Se pa sipriz si jodi a m ap chante pou ou. Pou valè mizè ke w pase, m pa kwè m ap janm fin peye w. Nou pa moun grand lasosyete, n ap pran leson se kwaze de manman. Pito nou chante souple, rele lespwa kote l ye. Pou nou pa dekouraje, kan nou egziste. Manman cheri se ou k tout vi m detèminasyon. Zè tandrès afeksyon make tout sa koz de sitiyasyon. Gade w nan je gade m nan je se kè nou tou de k ap rache manman. Kou tande mwad me rive manman m pa gen jou sakre. Li sou tè a l egziste, lakay fè woz pa antre. Wa ke mwen devwe chanje lavi pou m pa kite w soufri. Se pa anvi w manke, il parèt se jou pa nou an k poko rive. Ou wè ke mwen devwe chanje lavi pou m pa kite w soufri. Se pa anvi w manke, il parèt se jou pa nou an k poko rive. Gad jan lavi fè m kazwele, fè mwen reziye m. M jwenn ponyèt mwen pa koupe, vye manman m trimen l ap trimen. Ou tande n chita n ap pale, depi w tande l pran le pase manman, tousuit fò l gen dlo nan je, lò sa bon nan je mwen ale. Menm vole mwen ta vole, pou l ka konsole. S on vye madanm ki gen kouray pou li reziste. Aprè karès yon tèt grate, li souri l mande fè de rale. Li di pitit mwen nou pa ne, ke montay pa konn deplase manman. Tout moun pa t fèt pou ere, moun pa fèt pou twò prese. Se paske w ka obsève ki fè w gen tèt chaje. Ou wè ke mwen devwe chase lavi pou m pa kite w soufri. Se pa anvi w manke, il parèt se jou pa nou an k poko rive. Ou wè ke mwen devwe chase lavi pou m pa kite w soufri. Se pa anvi w manke, il parèt se jou pa nou an k poko rive. Sa wè w kriye. Sa wè sa k fè w kriye. Kanpe tèt ou. Sa k fè w kriye. Sa k fè dlo sot nan je w la. Chante a tris. Chante a tris. E kan lè e kan m di konsa, si w pa wè manman Emana konn moute chak maten, granm maten pou l al bourike, lè sa m wè w kriye wi. Sa konn fè w mal. Men si l pa fè sa, ou pap manje non. Wi. E pa kriye pou kriye non pitit mwen. Tande? E pa kriye pou kriye fò w djanm. Antouka ou mye pase m, ou pi djanm pase m. Mwen menm m pa t ka tande chante sa ditou. Kounye a m kòmanse bon. Sa vle di ou menm tou w ap bon tande pitit mwen. Gade kòman dlo a pre. Zanmi o. Mèsi dèske w rive nan fen videyo a. Klike sou youn nan videyo sa ou wè medam yo ap endike w la, konsa ou ka wè tout lòt videyo ke nou te poste ke w pa t wè yo. Oubyen ou ka klike nan mitan pou abòne si w potko abòne a chanèl la. Fè sa kounya pou w pa rate pyès nan videyo nou gen pou n poste yo. N ap wè nan yon lòt videyo, bye!